Ou menm ki vin fòme tèt ou nan Akademi Gabel Center, nou di w byenvini. N ap mande w pou w kapab mete tout ou menm, aske ou kapab konprann tout sa ke nou pral ansenye w yo. Pa bliye, tout sa ki gen rapò a teknik mande yon konpreyansyon. E n ap mande w pou w kapab dispoze w pou w aprann ansanm avèk nou. E nan moman sa menm, n ap kòmanse kou nou ki se Audio Video Technician. Pou vin yon teknisyen odyovizyèl, ou genyen plizyè bagay ou bezwen konnen. Lè w tande odyo, ou wè son. Lè w tande videyo, ou wè imaj. Kidonk, lè ou se yon teknisyen odyovizyèl, ou se yon moun ki gen teknik pou kapab jere son, ou se yon moun ki gen teknik pou kapab jere imaj oubyen videyo. Sa vle di, medya se nan men w li ye. E lè medya nan men w, ou kapab pwodui, ou kapab kreye. E pou w kreye, pou w pwodui, ou bezwen yon plan. Ou bezwen gen yon ide byen detèmine aske ou kapab kòmanse pwodiksyon. Menm jan nou pwodui modil kou sa pou ou ke w ap swiv la, pou w kapab fòme tèt ou. Pou nou kreye modil kou sa, nou fè yon plan. Nan plan li di kisa? Nou di nou pral fè modil videyo sa pou montre moun yo kòman pou yo kapab jere son ak imaj nan fason pou yo kapab prezante yon ide, nan fason pou yo kapab prezante yon pwojè. Menm jan tou, lè yon legliz pou l kapab gen yon sèvis an liy sou Facebook, sou YouTube oubyen sou yon website, kisa l fè? Se ranje l ranje, se aranje l aranje son avèk imaj pa rapò avèk tout yon seri de ekipman tankou miksè, òdinatè, tankou mikwo, tankou kab, tankou gen anpil bagay ke yo mete ansanm aske ou wè tout bagay kapab nòmal, ou tande son yo byen, ou wè videyo yo byen, e ke ou kapab swiv bagay la, se kòmsi ou te nan anbyans lan. Kòmsi ou te nan anbyans lan, ou te nan sal lan, w ap gade videyo an, w ap gade swa nan TV oubyen sou telefòn ou, ou tande son an vrèman agreyab, ou tande mizik yo k ap jwe, ou tande enstriman yo k ap jwe, ou tande moun k ap chante yo, moun k ap preche a. Se konsa yo manage audio, ki se son, epi videyo pa rapò avèk kamera, sou yon platfòm anndan yon òdinatè, aske ou kapab jwenn bagay la live, ou jwenn pwogram nan live, oubyen ou jwenn videyo a pou w kapab gade. Ebyen, tout bagay ki gen rapò a teknik, li mande pratik. Si tout bagay ki gen rapò a teknik mande pratik, kidonk, nou pral pratike. Nou pral ba w lis bagay ke nou sèvi nòmalman pou nou kapab fè yon pwogram. Ann di yon pwogram, ann di yon emisyon. Yon emisyon ke n ap anrejistre oubyen yon emisyon ke n ap lanse live. Nou gen diferan pwogram ke nou sèvi pou live, swa sou radyo a oubyen sou TV an, e ke nou met konbine pwogram sa yo ansanm, nou fè tout aranjman yo. Nou, nòmalman nou aranje sèn kote ke n ap travay lan, menm jan nou aranje sèn kote ke n ap travay la, nou mete chèz, oubyen nou mete pipit lan, oubyen nou ranje mizisyen yo yon jan, li bon, e menm jan tou, anndan pwogram ke w ap sèvi pou videyo an, li mande pou kapab set up sèn yo, pou aranje sèn yo nan yon fason pou gen videyo apa, odyo apa, epi imaj apa, paske gen foto tou, bagay sa yo m pral fè yon rale mennen vini sou tout panèl ki genyen nan pwogram videyo a. Pou nou kòmanse, n ap kòmanse avèk pwogram videyo a. Pwogram ke nou sèvi pou videyo li rele Ecamm Live. Ecamm Live, li ekri Ecamm epi LIVE. An anglè se Ecamm Live. Poukisa nou sèvi avèk Ecamm Live? Nou sèvi avèk Ecamm Live paske se yon pwogram ki mache sèlman sou òdinatè Apple yo. Òdinatè Apple yo ki di, kidonk, yon MacBook Pro, yon iMac, yon MacBook Air, sa vle di se òdinatè sa yo ke Apple fè, ou kapab sèvi avè l pou enstale pwogram sa ki se Ecamm Live, ki pèmèt ou kapab record videyo, ou mete title, title se tèks oubyen imaj ke ou mete k ap defile anba ekran, yo rele sa ticker, ou gen imaj tou ou kapab mete yon animasyon, yon videyo k ap woule e sou ekran tou, yon ti box kare, tout sa yo nou pral kapab montre w yo, youn pa youn, kòman ou kapab antre yo, kòman ou kapab antre logo legliz ou, kòman ou kapab antre logo lekòl ou, kòman ou kapab antre yon imaj ki reprezante sa ke ou menm w ap fè a. Sa vle di se tout yon rale mennen vini, se tout yon set-up, se tout aranjman ke nou fè avan ke nou kapab ale live. Ebyen, n ap envite w swiv avèk nou yon rale mennen vini de pwogram yo. N ap montre w lis pwogram nan, epi n ap di w kijan pou kapab enstale yo, ki kote pou ale pou enstale yo, aske nou kapab kòmanse travay.